tenté quand il est attiré et amorcé par sa propre convoitise. Puis la convoitise, lorsqu'elle a conçu, enfante le péché. Et le péché étant consommé, produit la mort. Ne vous y trompez pas, mes frères bien-aimés. Toute grâce excellente et tout don parfait descend d'en haut, du Père des Lumières, chez lequel il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Pawòl Bondye. Ann di mèsi, Senyè. Ou kapab chita. Alelouya. Ouvè Chant d'Espérance ou nan 23 fransè, Chant d'Espérance. Nou pral kontinye adore. Maestro, silvouplè, prete m kick lan, n ap pran konpa. Béni soit le jour où j'ai fait choix de Jésus pour maître. Konbyen moun ki kontan depi lè yo fin aksepte Jezi, yo santi yo byen ak Jezi? Alelouya. Pran kantik sa pou nou beni ansanm. Alelouya. Ah, béni soit le jour où j'ai fait, aïe, choix de Jésus pour maître. Ah, je veux célébrer le bienfait qui vient de m'apparaître. Heureux jour, heureux jour, heureux jour où j'ai connu tout son amour. Heureux jour, heureux jour, heureux jour où j'ai connu tout son amour. Béni soit le jour, béni soit le jour où j'ai fait choix de Jésus. Je veux sceller, le bienfait, ah, qui vient de ma Heureux jour, heureux jour, ah. Heureux jour où j'ai connu. Amen, amen. Sauvé par son, sauvé par son divin secours, je me donne à lui pour toujours. Heureux jour, heureux jour, Papa. Amen, amen. Sauvé par son, ah, divin secours, je me donne à lui pour toujours. Heureux jour, heureux jour. Èske gen moun ki konprann kantik la? Béni soit le jour, béni soit le, ah, amen, choix de Jésus. Je veux sceller, amen, Papa qui vient de ma heureux jour, heureux jour, ah, amen, où j'ai connu, amen, heureux jour, heureux jour, ah, gade yon jou, mesye, jou Bondye te ban m lavi a, sauvé par son, ah, divin secours. Mèsi, Seyè. Heureux jour, heureux jour. Se gade yon pawòl, mesye. Amen, amen. Dans son amour, il m'a cherché. Dans son amour. Gade Bondye, mesye. Quand je fuyais sa face. Merci, papa. Il s'est chargé de mon péché. Par lui, j'ai trouvé grâce. Alléluia. Chantez tout joyeux. Tout joyeux. Papa, je veux le. Mes chants montent, mes chants montent. Hey! Oh, jusqu'aux cieux. Amen. S'unirent au chant. Avèk zanj yo, mwen chante. Tout joyeux. Tout joyeux. Amen, amen. Amen. Mes chants monteront, mes chants monteront, hey, jusqu'aux cieux, hey, s'unirent au chant des bienheureux, tout joyeux. Joyeux. Mèsi, Papa. Mèsi, Papa. Konbyen moun ki kwè chan yo ap monte? Mes chants montent. Mes chants monteront jusqu'au ciel. Aïe, s'unir au chant. Maman, chantez tout joyeux. Joyeux. Ou menm ki gon bagay w ap fè pou Bondye. Chan yo ap monte, tande. Mes chants montent. Amen. Ah, s'unir au chant. Chantez tout joyeux. Mèsi, Papa. Mèsi, Seyè. Ou menm ki gon chan. Mes chants montent. Lage. S'unir au chant. Amen, amen. Chantez tout joyeux. Tout joyeux. Se pa Bondye te kokobe deja, wi. Se pa Jezi te kokobe, wi. Mes chants montent. Mes chants montent. Gadon Bondye, byen, mesye. Amen, wi. Chantez tout joyeux. Pa jwe nan levanjil, tande. Monte, monte kantik la, non. Mes chants montent. Mes chants montent. Kote w ye, ou ka chante sa, wi. Amen, wi. Joyeux. Tout joyeux. Tout joyeux. Amen, amen. Mes chants, mes chants, mes chants montent. Wi, oh, jusqu'au ciel. Fèmen je w. Amen, amen. Wi. Tout joyeux, hey, tout joyeux, papa. Ou menm k ap swiv sou entènèt la, mes chants, mes chants, mes chants, mes chants montent. Oh, jusqu'au ciel. M ale. Bondye beni dyak yo. Tout joyeux. Joyeux. Amen. Gade Bondye, mesye. Béni soit le jour. Béni soit le jour où j'ai fait choix de Jésus, non. Amen, je veux célébrer le bienfait. Kenbe kantik la, kenbe kantik la, kenbe kantik la. Heureux jour, heureux jour. Kenbe kantik la, kenbe, kenbe. Amen, amen. Heureux jour, heureux jour. Jou sa se yon jou beni. Sauvé par son, ah, divin secours, je me donne à lui. Seyè, m ba w tout mwen menm, wi. Heureux jour. Amen. Amen. Amen, amen. Ô divine compassion. Le bien-aimé du Père. Merci Seigneur. Lui-même a payé. Lui-même a payé ma rançon sur la croix du Calvaire. Chanter de la mort. De la mort. La mort. De la mort. Jésus-Christ. Amen. Chanter de la mort, de la mort. Papa. Amen, wi. Mwen fè bas la chante, wi. Chanter de la mort. De la mort. De la mort. Jezi te mouri pou mwen lavi. M pa ka pa chante. Chanter de la mort. Amen, amen. Padon, Bondye, m mesye. Mèsi, Seyè. Chanter de la mort. La mort. Tonbe dyab. Tonbe dyab. Chanter de la mort. Retounen giyon. Tonbe dyab. Amen, amen, amen. Chanter de la mort. Amen, oh. Bondye beni sè Mariel. Amen, wi. Chanter de la mort. La mort. La mort. Amen, amen. Mon âme accepte. Amen. Avec transport. Le salut. Mèsi, Seyè. La mort. La mort. Konbyen moun ki konn sa? Dans son amour, il m'a cherché. Mwen di sa. Dans son amour. Amen. Il m'a cherché quand je fuyais. Il s'est chargé. Il s'est chargé. Merci Seigneur. Chantez tout joyeux. Joyeux. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Chantez tout joyeux. Tout joyeux. Mèsi Bondye. M gen lè devan, m gen lè devan. Chantez tout joyeux. Amen, amen. Amen. Merci Seigneur. Mes chants montent jusqu'au ciel, s'unir au chant des bienheureux. Tout joyeux, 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 je veux. Mèsi Bondye. Mes chants montent jusqu'au ciel, s'unir au chant des bienheureux. Joyeux, joyeux, Papa. Joyeux. Oh, mèsi Seyè. Mes chants montent jusqu'au ciel, s'unir au chant des bienheureux. Joyeux, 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 je veux. Anbrase kantik la, anbrase kantik la. Mes chants montent, ah, jusqu'au ciel, s'unir au chant des bienheureux. Tout joyeux, tout joyeux, Papa. Joyeux. Amen, amen, amen. Mèsi Seyè. Mes chants montent, ah, jusqu'au ciel, s'unir au chant. Amen. Joyeux, joyeux. M santi onksyon, wi. M santi onksyon, wi. Mes chants montent, hey, jusqu'au ciel, s'unir au chant des bienheureux. Tout joyeux, tout joyeux. Amen, amen. Oh, mwen pa kriye, mwen pa rele. Sa l ye la. Leve men pou di sa. Mwen pa kriye. Mwen pa rele. Amen, amen. Ou mèt di sa sèlman, wi. Mwen pa kriye, pa kriye. Mwen pa. Amen, amen. Ou menm k ap tann yon bagay. Mwen pa kriye. Pa rele. Alò, Bondye, mesye. Amen, amen. Mwen pa kriye. Tonbe dya. Amen. Amen, amen. Mwen pa kriye. Non, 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 non. Tonbe dya. Ou dwe di sa, pou sa, Bondye, non. Mwen pa kriye. Mèsi, Seyè. Wi. Mwen pa kriye. Pa kriye. Amen, amen. Wi. Mwen pa kriye. Amen. Ah, men, mwen pa kriye. Oh! Amen. Alelouya. Mwen pa kriye. M pa fè figi m fennen. Lavi m nan men Bondye. Mèsi, Seyè. Mwen pa kriye. Amen. Oh! Mèsi, Seyè. Mwen pa kriye. Pastè, m pa kriye. Mwen dwe lavi m nan men. Oh! Si w pa gen Jezi Kris nan lavi w, frè mwen. Ou manke yon bagay. Se la. Oh yes, yes, ou manke yon bagay. Oh, si w pa gen Jezi Kris nan lavi w, frè mwen. Ou manke yon bagay. Ou manke, wi. Oh yes, yes, amen. Yes, ou manke yon bagay. Si w pa gen Jezi pou konsole w, sè mwen. Ou manke. Pou konsole w, mwen di w. Amèn, amèn. Amèn, wi. Si w pa gen Jezi pou voye je sou ou. Manke on bagay, tande. Mwen p ap rele, mwen p ap rele. Mwen p ap kriye. Amèn. Mèsi, Seyè. Mwen p ap kriye. Mwen p ap kriye. Mèsi, Seyè. Nou pral tounen nan kantik Chant d'Espérance. Dans son amour, dans son amour, il m'a cherché. Quand À lui j'ai trouvé grâce. Chantez tout joyeux. Tout joyeux. Ah. Tout joyeux. Je veux demeurer sur tout lieu. Mes chants montent, mes chants montent. Rochers aux cieux, s'unit au chant des bienheureux. Tout joyeux. Tout joyeux. Joyeux. Tout joyeux. Amèn, amèn. Mèsi, Seyè. Mes chants montent. Rochers aux cieux, s'unit au chant des bienheureux. Chantez tout joyeux. Tout joyeux. Ah. Tout joyeux. Mèsi, Seyè. Amèn, amèn. Mes chants montent. Rochers aux cieux, s'unit au chant des bienheureux. Tout joyeux, tout joyeux, je veux demeurer sur tout lieu. Leve men w balanse. Leve men w balanse. Ou menm ki reyalize Bondye fidèl. Ou menm ki reyalize Bondye reyèl nan vi w. Nou p ap kriye. Nou p ap plenyen. Paske lavi nou nan men n. E kantik lan di, mes chants monteront jusqu'aux cieux. E chan sa yo, yo pral fè yon sèl ak chan 24 vyeya yo, ak chan anj ki nan prezans li yo. E sa w bezwen an, w ap jwenn li. Leve men w devan le trône de Dieu. Mes chants monteront jusqu'aux cieux. Alléluia. S'unit au chant des bienheureux. Tout joyeux. Amen. Tout joyeux. Je veux Leve men w kounye a pou di Bondye sa. Mwen p ap kriye, mwen p ap rele, paske lavi mwen, amèn, nan men Yahweh. Mwen p ap kriye, mwen p ap kriye, alelouya, mwen p ap rele. Mèsi Jezi. Kontwòl lavi mwen nan men Yahweh. Nan men Yahweh. Mwen p ap kriye, mwen p ap kriye. Alelouya. Mwen p ap rele. Kontwòl lavi mwen. Kontwòl lavi mwen nan men Yahweh. Kite men w anlè, fèmen je w. Koube byen ba. Kite men w anlè, fèmen je w. Pou m adore Yahweh. mesye. Koube byen ba pou m adore Yahweh. Èske gen yon moun k ap di sa? Kite je w fèmen, kite je w fèmen, leve men. Kite je w fèmen, leve men. Kite je w fèmen. Kite je w fèmen, leve men. Jis kite je w fèmen, leve men. Epi resevwa. Epi resevwa. Epi resevwa. Epi resevwa. Epi resevwa. Epi resevwa. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Alléluia. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Fèmen je w, leve men w, kite atmosfè la anvayi w. Kite atmosfè la, Frè Stanley. Kite atmosfè la anvayi w. Kite atmosfè la anvayi w. Jis kite atmosfè la anvayi w. Jis kite atmosfè la anvayi w. Jis kite atmosfè la anvayi w. Rakate bo shaka la baba ba. Yara baba ba ya ba shekere bo shaka. Jis kite atmosfè la anvayi w. Kite atmosfè la anvayi w. Kite atmosfè la anvayi w. Alelouya. Mwen pwostène. E pou m adore Yahweh. Pou m adore Yahweh. Alelouya. Èske w ka leve de men w anlè devan Lewa? M pa konn kisa petèt k ap toumante w nan moman sa. M pa konn ki difikilte w ap andire. Alelouya. Koube pye ba Yahweh. Koube pye ba. Pou m adore Yahweh. Koube, koube, eh, eh. Koube pye ba Yahweh. Koube pye ba. Pou m adore Yahweh. Koube, koube. Alelouya, koube pye ba ou. Koube pye ba. Pou m adore Yahweh. M pa konn ki moun ki la k ap travèse yon moman difisil. M pa konn ki moun ki la. Petèt ou panse nan sitiyasyon ke ye a, pa gen espwa ankò. Men m santi gen yon mo pou m di w, puisque Jésus là, que tout va bien. Puisque le roi là, ah, m pa konn konbyen moun la chanje, mesye. Puisque Jésus là, ah, ay, my God. Oh, Francito, Dios te bendiga. Gade, puisque Jésus, wou, li di tout va bien. M pa konnen ki pwofondè pwoblèm ou an. Men m santi gen yon moun ki la. M santi gen kèk temwanyaj ki pral bay. Hey, my God. M santi gen kèk bagay espesyal ki pral fèt. Puisque Jésus là, m vle di w, tout va bien parce que Jésus est là. Oh, my God. M di w, tout va bien parce que le roi, le lion de la tribu de Juda est là. Ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ah, ah. Petèt gen moun ki la k ap chante, petèt lespri yo ka lwen. Men m santi pou m di w, Jezi la, pa enkyete w. Wou! Alelouya! Jezi la, l ap ba w temwanyaj. Alelouya. Oh. Alelouya. Leve men w, leve men w. Leve men w. Ou konn kisa Letènèl di m? Tande, tande, tande. Tande, tande. Tande, tande. Leve de men w, sèlman leve de men w anlè. M santi gen yon bagay espesyal k ap fèt nan sal la. Oh, alelouya. Oh, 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 oh. Senyè, ke w desann kounye a. Senyè, gen yon moun nan sitiyasyon ke l ye a. Senyè, gen yon moun ki la nan pwoblèm ke l ye a. Ou konnen non l. Ah, ou konnen kisa k ap toumante l la. Ah, ou konnen kisa, menm ke l vin la, l ap chante a. Men se bouch li k ap bat, men lespri l lwen. Wi. Ah, Àn t ap chèche yon bagay. Àn te bezwen yon bagay. Àn di, Seyè, ti moman sa m bezwen an, m ap konsakre l nan pye w pou sèvi w. Alelouya. Dye se yon Dye fidèl li ye. Maestro Ron, lè Bondye fè yon pwomès, li respekte l. M tande gen yon moun ki la k ap resevwa pawòl sa. Hey! Alelouya. Tande, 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 tande. Tout. Alelouya. My God. Oh. Tande, tande, tande. Agno Bondye. Ak tout kè mwen prezante. Aplike sò ou nan nou. Agno Bondye a. Konbyen moun k ap pwostène la? Pou n adore. Ak tout kè nou prezante, aplike san ou nan nou. Agno Bondye a, di sa ki adorasyon. Agno Bondye a, oh, ou ki diy pou n adore. Ak tout kè nou prezante, aplike. Ah, m santi pou m di l ankò. Agno Bondye a, Agno Bondye a. Agno Bondye a, ou ki diy pou m adore. Ak tout kè nou prezante, aplike san ou woule, woule sou nou. Ah, ki Sentespri ki soti nan pre, ah, woule sou nou. Ki Sentespri ki soti nan prezans, woule sou nou, woule sou nou. Lwi Sentespri ki soti nan prezans ou, koule sou nou. Lwi Sentespri ki soti nan prezans ou. Agno Bondye a, ou ki diy pou n adore. Ak tout kè nou prezante, aplike san ou nan nou. Agno Bondye a, oh, Agno Bondye a, ou ki diy pou n adore. Ak tout kè nou prezante, aplike san ou nan nou. Ak tout kè nou prezante, aplike san ou nan nou. Èske w ka desann ou devan lewa? M ta renmen wè sou jenou kounye a. Alelouya. Kantik la di konsa. Alelouya. Senyè. Papa, men pèp ou a pwoche devan twòn nan. Papa, men pèp ou a koube byen ba. Mèsi pou fason ou t ap itilize sèvitè w Francito. Seyè, mèsi pou fason, alelouya. Amèn, wi. W ap kontinye itilize l. Papa, mèsi pou lavi mizisyen yo. Papa, mèsi pou chak moun ki la. Men pèp la prezante devan twòn ou aswè a. Men m ap mande w avèk lwil Sentespri, ke w soufle. Papa, ke w soufle sou pèp. Papa, ke w soufle anndan yo. Papa, ke w jayi. Ke lwil Sentespri a, ke lwil de gras la. Alelouya. Eh. Eh. Oh. Tout va bien. Tout va bien. Jésus est là. Ou ka di sa sèlman. Hey. Alelouya. Tout va bien. Tout va bien. Jésus est là. Jésus est là. Tout va bien. Hey. Tout va bien. Kèl adorasyon ou ka di? Tout va bien. Jésus est là. Ah, di sa, di sa non, di non. Hey. Tout va bien. Hey, nan sitiyasyon la. Ah, va bien. Ah, nan pwoblèm w ap andire a. Est là. Hey, yeah, tout va bien, Yahweh. Tout va bien. Ah, nan pwoblèm ou ye a. Tout va bien. Paske Jésus est là. Jésus est là. Tout va bien, tout va bien. Hey, alléluia. Tout va bien. Ah, nan mòn w ap monte a. Tout va bien. Jésus est là. Yahweh est là. Saint-Esprit est là. Ah, le lion de la tribu de Juda. Oh Yahweh est là. Santi l ap, santi l ap manyen dosye la. Alléluia. Oh Yahweh est là. Ah, di sa sèlman, Yahweh est là. Yahweh est là. Oh, Saint-Esprit. Yahweh est là. Yahweh est là. Yahweh est là. M pa konn si w fè Bondye konfyans. Pandan w sou jenou la, m ta renmen w di l yon pawòl espesyal kounye a. Ah! Gade, pandan w sou jenou la, sèvitè. Ou menm menm. Di Bondye yon pawòl kounye a. Alelouya. Hey! Dam marye, pandan w sou jenou la. Alelouya. Hey! Frè Begis, pandan w ap toke gade, pyano a. Hey! Gade non, di Bondye yon sekrè. Alelouya. Senyè, se ou menm ki di nan pawòl ou. Ou avèk nou tous les jours jusqu'à la fin. Alelouya. Ah, gade, Senyè, m pa konn konbyen moun, anpil fwa ki rete yo enkyete. De kisa m pral fè, de kisa m pral ye demen. Mwen sèlman di pawòl sa, que tout bagay va bien. Yeah, yeah, que tout va bien. Paske ou la. Ah, ou la, ou la lè kannòt la ta gade, t ap kapote de bò a. Men disip yo te enkyete. Men disip yo t ap bay tèt yo pwoblèm. Men m pa gen pwoblèm pou m bay tèt mwen, paske Jezi nan kannòt la. Men m pa gen pwoblèm pou m bay tèt mwen, paske Jezi la. Kannòt la te mèt prèske chavire, m pa enkyete. Oh, alelouya. Sa m santi gen moun ou dwe ogmante. Ogmante, alelouya, volim espirityèl. Ah, gen moun ki enkyete twòp, Yahweh. Alelouya. Yeah. Senyè, gen moun ki bay tèt yo tèt pwoblèm. Alelouya. M deklare o non de Jezi. Senyè, ke sèvant sa, ke sèvitè sa. Ke w ba l yon temwanyaj tou nèf. Pou l temwanye non w. Pou l temwanye grandè w, pou l temwanye kòman w fidèl, kòman w gran nan lavi. Alelouya. Yes. Alelouya. E si w ka leve ansanm, ou di, mèsi Senyè. Kriye mèsi Senyè. Kriye alelouya. Alelouya. Di tout va bien. Jésus est là. Konbyen moun ki kwè nan pawòl sa? Di tout va bien. Jésus est là. Jésus est là. Ou pa ta renmen fè kèk deklarasyon aswè a? Leve men w. Alelouya. Alelouya. Ya, leve men w. Alelouya. Di m deklare sou lavi mwen. Mwen deklare sou lavi mwen. Mwen deklare sou lavi m. Ke tout chenn povrete, ke tout chenn povrete ki te anchene m, ki te anchene m, o non de Jezi, ke yo kase, ke yo kase, o non de Jezi, o non de Jezi. Ann di pawòl sa, di mwen se tèt la, mwen se tèt. Mwen p ap janm ke. Di mwen anwo. Mwen p ap janm anba. Di mwen anwo. Mwen p ap janm anba. Di m se premye. Mwen p ap janm dènye. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Frape men w pou Letènèl. Alelouya. Yeah. Yeah. Alelouya. Amèn. Konbyen moun ki santi l te bon pou te la aswè a? Alelouya. E psalmis David di, m santi m kontan. M santi m rejwi chak fwa yon moun di m. Ann al nan prezans Senyè, ann al adore ansanm. Paske lè m la, gon gras espesyal k ap devèse. Amèn. Gon bagay espesyal k ap koule. Alelouya. Nou rive yon moman, nou pral tande mesaj pawòl Bondye. E m ta renmen w dispoze tout kè w, tout ou menm, tout lavi w. Di Letènèl ou bezwen yon pawòl. M pa konnen, jan m te di w talè a, kisa k ap toumante w pandan tout semèn nan. M konnen nan mond lan chaje de bagay ki pou enkyete w nan mond sa. Men m deklare o non de Jezi, pa kite w twouble. Pa kite w twouble. Alelouya. Alelouya. Yes. Alelouya. Alelouya. Jezi. Jezi. Ann chante chan sa ankò, m vini. Senyè, pale mwen pou m pale tankou yon o vwa ou menm. Kite m chèche, o men jan ou. 33 kreyòl. Moun ki tou ki pèdi ki sèl. 33. Kite m, Senyè. Ou menm ki te vin a ofrann, ou kapab depoze. Ka ride. Gen moun ki pran e move chemen. E ban m manje pou m kapab nouri. O moun ki grangou e. kò w, Senyè pale. O Senyè pale. E mwen pou pale. O tankou yon eko vwa ou menm. E kite m chèche. O menm jan kon ou. Pitit ou ki pèdi, ki se kite m, Senyè, Senyè, pou m ka gide, e gen moun ki pran ay move chemen. Ban m manje pou ka pa mouri. E moun ki grangou ak la, gide m, Senyè, gide m, Senyè. Ay pou m ka gide. E gen moun ki pran ay move chemen. E ban m manje pou ka pa mouri. Moun ki grangou ak lamannou. O gide m, Senyè, ay pou m ka gide. Gen moun ki pran move chemen. E ban m manje pou e ka pa mouri. Amen. Moun ki grangou ak lamannou. Ou p ap abandone mwen. Ou pa vire do ban mwen. Èske w ka fè yon ti kanpe? O mwen bezwen ti chans toujou. O Senyè, ou p ap abandone. Ou p ap abandone mwen. E ou pa vire do ban mwen. Mwen bezwen ti chans toujou. O Senyè, ou p ap abandone. Ou p ap abandone mwen. O, ou pa vire do, ou pa vire do ban mwen. Papa, mwen bezwen ti chans toujou. O Senyè, ou p ap abandone. Ou p ap abandone mwen. O wi, papa, ou pa vire do ban mwen. O mwen bezwen ti chans toujou. O Senyè, nan lavi mwen, mwen santi gen yon gwo vid. Tout sa m t ap chèche pou m ta santi m byen, poutan m vin pi mal. Nan lavi mwen, nan lavi mwen. O, nan lavi mwen, mwen santi gen yon gwo vid. Alelouya. Tout sa m t ap chèche pou m ta santi m byen, poutan m vin pi mal. Ay, mwen te tankou yon ti mouton ki egare, pa t konn kote l prale. Men mwen kou yon bèf swaf, lage nan yon dezè abandone. Tanpri, Jezi, pote m sekou. Ah, tanpri, Papa, pote m sekou. Prezans ou, prezans ou, se sa k ap pase swaf mwen an. Prezans ou, se sa k ap konble vid mwen an. Prezans ou, Prezans ou se sa m ap chèche. Prezans ou, prezans ou se sa m reklame. Kriye alelouya. Di prezans ou Senyè. Se sa m bezwen. Kriye alelouya. Kriye glwa a Dye. Beni swa Letènèl. Kriye Jezi pou nanm mwen. Jezi pou nanm mwen. Kriye ou bon pou mwen Senyè. Ou bon pou mwen Senyè. Kriye alelouya. Alelouya. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Frape men bay Bondye glwa. Amèn. M ap mande a frè Nelson kapab pase. Alelouya. Ou va fè yon priyè de gras. Ou va fè yon priyè de gras pou pèp la. Alelouya. M ap mande Letènèl pou l kenbe pèp la nan prezans li. Pou l kenbe l nan volonte l, ke l kenbe l anba gras li. E ke sèvitè a pral pale, ke l pale selon sa Letènèl di l. Se pa selon li menm. Ke Letènèl pale anndan l, ke Letènèl itilize l kòm yon baso donè. Alelouya. Immortel, invisible, le Dieu transcendant, immanent, l'omniscient, l'omniprésent. Depuis le monde des mondes, ou se Dieu, ou pa gen onde de variation e ou p ap janm chanje. Ou se Dieu d'éternité en éternité. Seyè, nou pa gen mo pou n ta kanpe devan w aswè a. Nou santi nou piti kòm yon pitimi. O Seyè, si n t ap chèche mo pou n ta itilize, pou n ta di w mèsi maten an, aswè a, nou santi Pè de glwa, menm lè m ta ouvri tout ade ansiklopedi, Seyè, m pa t ap jwenn mo. Paske ou twò gran nan lavi m, ou twò gran nan lavi pèp EBCH. Men Pè de glwa, maten aswè a, men sèvitè w, Pè de glwa, frè Jacquelin, o ki pral pale antanke yon bèbè, antanke yon moun ki pa konn anyen, Seyè. Men m mande w aswè a, Pè de glwa, ou va mete pawòl nan bouch li, menm jan w te mete pawòl nan bouch Jefte, menm jan w te mete pawòl nan bouch Samson. O amèn, Seyè. Nou mande w tanpri, silvouplè, ou va fè l ensifizan de lachè, Pè de glwa. Ou va fè l de zewo lachè. Men ou va ranpli l de lespri, Pè de glwa. Menm lespri sa, Seyè, ki te ranpli Pè de glwa o jou de la Pannkot. Mwen mande w tanpri, silvouplè, ou va ranpli bòl li, Seyè. Ou va ranpli lespri l kounye a, Pè de glwa. Ou va ranpli senk sans li yo. Ou va depouye l de lachè. Ou va depouye l de lachè, Pè de glwa. Men ke senk sans li yo ranpli. Ke senk sans li yo ranpli avèk lespri danwo. Menm jan w te ranpli senk sans Pè de glwa, apot Pòl. Menm jan w te ranpli senk sans Pè de glwa, apot Pyè. Menm jan w te ranpli senk sans Pè Papa Jefte. Menm jan w te ranpli senk sans Pè de glwa, Samson, Pè de glwa. Mwen mande w tanpri kounye a, Seyè, ou va mete pawòl de fe anndan l, Seyè. Menm jan Eli te konvoke dife, e dife sot nan syèl la, e l te ka konsime les 50 Pè de glwa òm ki te vin chèche Eli. Eli di, si m se sèvitè Bondye, ke dife sot nan syèl la, ke l brile, ke l konsime les 50 òm ki te vin chèche m. Pè de glwa, m mande w tanpri kounye a, mete men w sou li, mete men w sou li, enjekte yon bagay anndan li, enjekte yon bagay anndan l. Pè de glwa, enjekte yon bagay anndan l. Sèvitè w la, w abitye itilize l deja, w abitye itilize l deja. Mete l, Seyè, o Papa, le surnaturel, retire lachè, retire òdinè anndan l, men mete l ekstraòdinè. Seyè, mete pawòl nan bouch li, mete pawòl nan bouch li, mete pawòl nan bouch li. Sentespri, itilize l. Ou te itilize Pyè, ou te itilize apot Pòl, ou te itilize, o Pè de glwa, o Papa, lèzòt sèvitè. Mwen mande w tanpri kounye a, itilize l. E kèlkeswa lespri pa de nati a glorifye Dye, mwen mande w kounye a, Seyè, le Dieu de toute la terre, le maître du ciel et de la terre, mwen mande w tanpri kounye a, mare yo, E minote yo, ranvèse yo, tout espri karann dòmi, moun dòmi nan sal la, tout ti kita demanbre ki ap bat ak lespri moun, ki ap bat ak nanm moun, mwen deklare, dans le puissant nom de Jésus, au nom du sang versé à la croix, mwen deklare, kèlkeswa espri, kèlkeswa nanm ki te mete, ou ki mare, ki anchene kounye a, mwen deklare, dans le puissant nom de Jésus, kèlkeswa yo te nan simetyè, kèlkeswa yo nan ran kafou, kèlkeswa yo devan bawo samdi, mwen deklare, menm jan w di, Seyè, guérissez les malades, ressuscitez les morts, chassez démons, mwen deklare, dans le puissant nom de Jésus, mwen pase nanm sa yo lòd, vin tande lapawòl, e pou pawòl sanktifye yo, se pou pawòl travèse yo, se pou pawòl sanktifye lavi yo. Pè de glwa, men asanble a mwen bat lanmen. Legliz la se legliz ou li ye. Ou se tèt legliz la. Nou menm nou se kò legliz la. Se ou ki te mouri pou legliz la. Se san w ki te koule pou legliz la. San papi Anèl pa t koule. San papi Mackenson pa t koule. San okenn moun ki la, yo pa t koule. Men m deklare, Seyè, ke san w pase kounye a pou l ap fè yon travay nan lespri, pou l ap fè yon travay nan nanm, pou l ap fè yon travay nan kò, pou l ap fè yon travay nan senk sans nou yo. Ke san w pase kounye a, fè yon travay nan senk sans nou yo, fè yon travay nan senk sans nou yo. Ke san w, Papa, li pase kounye a, li fè yon travay nan senk sans nou yo. Papa cheri, m konte sou ou. Ke senk sans predikatè a an dife. Ke senk sans predikatè a an dife. Ke senk sans dyak kadejak li an dife. Kon met pawòl nan bouch li. Mete l ekstraòdinè. Mete l sinatirèl. Pè de glwa, se ou menm ki di quiconque demande reçoive. Seyè, se ou menm ki di quiconque demande reçoive. Se ou menm ki di, Seyè, nan Jan chapitre 15, vèsè 7, si n demere nan pawòl la, pawòl la demere nan nou, nou mèt mande sa nou vle. M mande w tanpri kounye a, Seyè, mete pawòl nan predikatè la, paske l abitye pale pou ou deja. Papa cheri, m konte sou ou. Dans le nom de Jésus. E m reklame yon silans simetyè. Mwen reklame yon silans absoli nan sal la. E kèlkeswa lè demon ki ta vle manifeste, m deja mare yo, m minote yo. M deja mare yo, m minote yo, e m ranvèse yo. Avèk ton non, m ap ranvèse yo. Avèk ton non, m ap kraze yo. Avèk ton non, m ap ranvèse yo. Avèk ton non, m ap kraze yo. Je puis tout par celui qui me fortifie. Seyè, m konte sou ou. Sèvitè a nan men w. Asanble a nan men w. Dans le suprême nom de Jésus. Au nom de Jésus. C'est ainsi que nous te prions. Dans le nom de Jésus. Amen. Amen. Yeah. Tout glwa pou Bondye. N ap pase avèk mesaje a. Ke Letènèl itilize l nan tout otorite l, nan tout onè l. E n ap mande ke aplodi Sentespri Bondye nan lavi l pandan n ap avanse. Alelouya. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz li. Kriye béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Leve men w, kriye béni soit l'Éternel. Viv Jezi nan lavi m. Viv Jezi nan lavi m. Leve men w, di viv Jezi nan lavi m. Bondye beni legliz lan. Èske ou pa konnen ou se yon espesyal? Se ou Bondye chwazi pou temwen. Èske ou pa konnen ou se yon espesyal? Chante kantik la. Se ou Bondye chwazi pou temwen. Se ou Bondye rele pou vin patisipe nan resepsyon maryaj anwo a. Pandan w ap avanse, pandan w ap Leve men w yo. Leve men ou anlè, chante glwa. Alelouya. Bondye. Pouki, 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 pouki move jou yo fè ou doute. Alelouya. Jezi mande pou nou pa enkyete. Alelouya, ou se yon ras eli. Yon ras eli. Amèn. Ou se papa yon pèp. Ann kanpe pou n chante kantik la avè m non. Amèn. Bondye chwazi pou temwen. Èske, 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 papa, ou pa konnen ou se papa yon espesyal, se ou Bondye chwazi pou temwen. Se ou Bondye rele, se ou papa Bondye rele pou vin patisipe nan resepsyon maryaj. Oh, ah, pandan w ap avanse, pandan w ap avanse, ale. Leve men w yo non. Aba chante glwa a lanyo, Bondye a. Se ou Bondye rele, se ou papa. E ou menm menm wi, e ou menm menm wi, e ou menm menm wi, e ou menm menm wi. Alelouya. Resepsyon maryaj. Ah, valè sa ki ale. Valè sa ki ale. E ou menm menm. E ou menm menm. Oh, alelouya. Alelouya. Se ou papa. Bondye chwazi pou temwen. Oh, valè sa ki ale. Valè sa ki ale nan tout papa. Fanmi yo, se mwen Bondye chwazi papa pou temwen. Ah, pouki, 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 ay, pouki move jou yo fè nou doute. Alelouya, Jezi mande pou nou pa enkyete. Ou se yon ras eli, ou se yon pèp aki, se ou Bondye chwazi pou temwen. Leve men w kriye alelouya. Alelouya. Kriye mèsi Senyè. Jezi m renmen w. Jezi m renmen w. Mèsi, n mèt chita. Aswè avan n preche, n ap di legliz la, se ou menm menm tande. Se ou menm menm. Di moun bò kote w la, se ou menm menm. Ou sanble pa konprann pawòl la, se ou menm menm. Valè sa k ale, yo te fèt menm lè avè w. Yo te nan menm lekòl avè w. Nou te leve ansanm. Men jodi an w ap chache yo, ou pa wè yo. Se ou menm menm tande. Bondye beni legliz lan. Nou di Senyè a mèsi pou gras li aswè a. Paske l te voye Jezi Kris vin mouri pou nou, pou l te ka ba nou lavi, ki fè aswè a nou ka nan prezans li, pou nou pale pou li. E ou menm tou, Senyè a fè w gras, se san sa a. Pawòl Bondye di, nous sommes tous des errants. Nou te fin pèdi, men Jezi ale chache nou, l mete nou la. E aswè a m ap di w, piske Bondye pa janm chanje, piske Bondye se yon espesyal, ou menm tou ou se yon espesyal. Piske w ap mache avèk Bondye, ou se pitit Bondye, Bondye se yon espesyal, ou menm tou ou se yon espesyal. N ap mande legliz lan èske l ka di nou, Paske nou fè 2 jou deja, ki tèm n ap preche pou revèy la? Èske se mwen sèlman ki sezi? Menm Sentespri Bondye sezi. Sanble se kwè n pa kwè nan pawòl la. Ki tèm n ap preche? Sanble se de grenn moun ki kwè Bondye pa janm chanje. Men aswè a n ap di w ke w vle kwè l, ke w pa kwè l, Bondye p ap janm chanje tande. Bondye p ap janm chan. E ou wè aswè a, ou pa dwe kanyanng kanyanng konsa nan levanjil tande. Ou pa dwe tankou poul mouri nan levanjil tande. M pa konprann legliz lan. Nan lè sa la nou nan eta sa. W ap di yon pawòl serye konsa. Yon pawòl vivan konsa, un Dieu qui ne change pas. Si Bondye te chanje, si Bondye te konn chanje, ou fini wi. Dyab t ap manje w deja wi. Si Bondye te konn chanje, sa yon zam ou t ap ye nan men w wi. Se paske Bondye pa konn chanje k fè w la aswè a. Gen anpil jèn gason parèy ou kounye a nan kidnapè yo ye wi. Men ou menm Senyè a fè w la w ap chante pou li. Pa fè m bagay konsa. Si mwen m pap pran nan men w, Bondye pap pran nan men w. Lè w lakay Bondye ou pa kanyanng kanyanng. Lè w lakay Bondye ou dwe vivan, ou dwe kanpe tankou sòlda. Bondye beni legliz li. Bondye beni legliz lan. Yo bezwen entèlijan. Lè yon moun di Bondye beni w, se pou di l amèn wi Bondye beni m. E ou pa ka di amèn, ou pa kwè si Bondye beni w. E ou pa ka, sanble n pa kwè nan Bondye, ou pa kwè nan Bondye tou, ou pa t bezwen vin la. Mwen t vann Bib la ak chan desperans lan de ou pa kwè nan Bondye, ou pa kwè Bondye reyèl, ou pa kwè Bondye pa janm chanje. Ou pa bezwen vin la non. E tan w vin pèdi. Kòman fè yon moun di Bondye beni m? Lè moun nan di ayibobo, li rankontre a lòt parèy li al di ayibobo, li kontan wi. Pou Francito di m Bondye beni m, m ret avèk min nan figi m. En en, legliz la nan lè sa a e pa konsa pou ye. Bondye beni legliz li. Bondye beni legliz li. Konbyen moun ki pral nan syèl la? Konbyen moun ki kwè nan syèl? Leve men w kriye beni swa Letènèl. Un Dieu qui ne change pas. Yon Bondye k pap janm janm chanje. Se Jacques chapitre premye vèsè 17, pa vre? Jacques di, Bondye pa janm chanje, li pa gen onb de varyasyon. Ouvri Bib ou ansanm avè m aswè a nan Nonb chapitre 23, n ap li sèlman le vèsè 19. Piske n konn sa Jacques te di a deja, n pa bezwen li l, paske Jacques di, Bondye se yon Bondye ki pa janm chanje, e nan Bondye pa gen okenn onb de varyasyon. Aswè a, n ap santre sou mo sa a, Un Dieu qui ne change pas dans sa parole. Se la n ap rete aswè a. Yon Bondye ki pa janm chanje nan pawòl li, yon Bondye ki pa janm bay manti. Yon Bondye tout sa l di, li fè l. Yon Bondye ki pa janm di si l te, m vle legliz la la avè m aswè a. Nonb chapitre 23, le verset 19. Li di, Dieu n'est point un homme pour mentir, ni fils d'un homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas? Bondye beni legliz lan. Bondye beni w. Un Dieu qui ne change pas. Pandan 2 jou k pase yo, yo di w poukisa k fè Bondye pa ka chanje. M pa responsab pou moun ki pa t la pandan 2 jou yo, men pandan 2 jou yo, yo eksplike ke n pa pral antre ladan yo, sa k fè Bondye pa ka chanje. Bondye pa ka chanje paske atravè tout atribi ke Bondye genyen yo, atravè tout karakteristik Bondye genyen yo, sa pwouve ke Bondye pa yon Bondye k ka chanje. Bondye se yon Bondye ki etènèl, yo te wè l avèk nou, se yon Bondye ki pafè, se yon Bondye ki toupwisan, li omnipotan, se yon Bondye ki patou an menm tan, li omniprezan, Se yon Bondye ki konnen tout bagay, omniscience de Dieu. Yo pale de sa yo avèk nou. Sa vle di, atravè sa yo, sa pwouve nou ke Bondye pa yon Bondye ki ka chanje. E nan Apocalypse chapitre premye, Jan di ke nonm sa a ki pa ka chanje a, se li ki te, c'est lui qui est, qui était et qui vient. Sa vle di pwouve la Bondye pa ka chanje. Paske menm Bondye ki te la yè an, se li ki la jodi an e se li k ap toujou la. Avan Bondye pa t genyen. Aprè Bondye p ap janm genyen. Bondye ap toujou rete Bondye. Ke yon moun kwè l, ke yon moun pa kwè l, men Bondye ap toujou rete Bondye. Bondye pa janm chanje. Bondye pa modifye, pa gen okenn modifikasyon k fèt lakay Bondye. Bondye pa chanje santiman l. Bondye pa chanje karakteristik li. Bondye pa chanje anyen nan li. Bondye pa yon moun jodi a w te wè l yon koulè, demen si Dye vle w wè l yon lòt koulè. Non. Bondye pa yon moun jodi a l te di yon bagay, demen si Dye vle l di yon lòt bagay. Non. Bondye è bon, Bondye. Bondye beni legliz lan. Pwi sa m vin di w aswè a, gon grenn bagay chak kretyen bezwen konnen. Chak moun k ap mache nan wout la avèk Bondye, pwiske ou kwè ke Bondye pa ka chanje, ni nan pawòl, ni nan aksyon, gon grenn bagay ke w bezwen konnen, ou bezwen gon mo. Ou bezwen gon mo ke Bondye te di w. E se mo sa k ap kenbe w jiskaske twonpèt la sone w al nan syèl. Bondye beni legliz lan. M pa konnen aswè a, èske w gentan, èske depi w nan levanjil ou gon mo, ou gon pawòl ke Bondye te di w? Ou pa ka sèvi Bondye, ou pa ka fè levanjil sa san ke ou pa gon mo, san ke ou pa gon bagay ke Bondye te di w. E aswè a, si pandan ou gen 10 an nan levanjil, Bondye poko di w anyen, m vle w mande Bondye yon grenn pawòl aswè a pou fè wout lan. Defwa, nou fè erè sa a. Nou kwè nan sa moun di. Bondye beni legliz la. Nou kwè nan sa nou te leve jwenn. Men nou pa janm kwè nan lapawòl Bondye. Se pi gwo erè n fè. Moun ki gen mo Bondye, mo sa a Bondye te di l lan, li pa pè. Bondye beni legliz lan. Lè w gen mo Bondye, ou pa pè. Lè w gen mo Bondye, lè w rive nan lopital la, malgre ou te wè sewòm nan nan bra w, malgre w te wè oksijèn nan nan nen w, men piske Bondye te di w yon mo, di non m pa ka mouri. E m gen mo Bondye. E m gen mo Bondye, e m konnen Bondye se yon Bondye k pa janm bay manti. Yon Bondye k pa janm chanje, ebyen piske m gen mo Bondye, m di lanmò sa m pap pran l. Ou ka di sa, men se paske w gen mo Bondye. Ou pa ka fè levanjil si w pa gen mo Bondye. Ou bezwen gon mo. Ou bezwen gon bagay Bondye te di w. E se sa Bondye di w la k pral fè, lè w nan pwoblèm nan ou pap plenyen, paske w te gon mo, gon bagay Bondye te di w. Bondye beni legliz lan. Aswè etanke kretyen, etanke moun k ap mache ak Bondye, kisa Bondye te di w ki fè w ap plenyen konsa? Lè Bondye te pale avè w, ou pa pè sa moun ap vin di w. Lè Bondye te pale avè w, ou pa pè lè doktè a di w sa l di w la. Paske w genyen mo Bondye. Yon grenn bagay sèlman yon kretyen bezwen vin chache nan men Bondye, yon mo. Bondye beni legliz la. M pa konn depi kisa w ap chache nan men Bondye depi 10 an ou gen legliz la. Men aswè a m di w yon grenn bagay ou bezwen nan men Bondye se yon mo, yon pawòl. Paske Bondye li p ap janm chanje, sa l di w lan l ap kenbe l, se li k ap mennen w nan syèl. Bondye beni legliz lan. Ou menm etanke moun k ap mache ak Bondye, ou bezwen yon grenn mo sèlman. Bondye li menm etanke Bondye k pa janm chanje, li bezwen 3 bagay lakay ou. Kisa m di w bezwen nan men Bondye? Yon grenn mo sèlman. Kisa Bondye di w pitit? Grenn mo sa Bondye ap di w lan, li p ap di menm bagay avè w. Li pa ka di w menm bagay avèk moun ki sou kote w la, men l ap di w yon bagay M ap di w aswè a, sispann chache lòt bagay nan men Bondye, men di Bondye ban m on mo pou m fè wout la. Bondye beni legliz li wi. Lè Bondye, lè w gen mo Bondye pitit, ou pa aji tankou tout moun. Menm si w wè tout moun fou, menm si w wè tout moun ap pase pa la, ou menm ou rete tèt frèt paske w te gen mo bon. Paske non sèlman ou gen mo Bondye, ou konnen Bondye sa k te pale avè w la, se yon Bondye k pa janm bay man. Èske legliz la la avè m aswè a? Lè w fin gen mo Bondye, Bondye li menm ki pa chanje, k ap fè wout la avè w ki pa chanje a, gen 3 bagay li mande w. Lafwa, fidelite, pasyans. Bondye beni legliz lan. Piske Bondye, ou gen mo Bondye, pandan w nan wout lan, ou gen mo Bondye, Bondye mande w li menm ou bezwen gen lafwa. Lafwa kisa? Poukisa lafwa? Nan sa l te di w la pou w pa janm dekouraje, pou w pa janm pèdi lafwa nan grenn pawòl sa l te di w la. Bondye beni legliz lan. Poukisa lafidelite? Paske sa Bondye di w la pandan, piske Bondye pa janm chanje, li mande w pou w fidèl. Paske lè w pa fidèl, Bondye ap toujou rete fidèl, men depi w pa fidèl, depi w fè yon salte, pandan w nan wout la w fè yon bagay ak Bondye, w ap bloke pwosesis lan. Tande sa m di w lan byen. Piske Bondye pa janm chanje, Bondye di m l ap sot la, l ap desann avè m. M vle legliz lan konprann aswè a. Bondye beni legliz li. Bondye beni legliz lan. Bondye beni legliz lan. M jwenn mo Bondye. Bondye di m m ap fè wout sa avè w Jacquelin, m ap desann avè w, m ap mennen w devan. Sa se mwen l di sa. E mo sa l ban mwen. Premye bagay Bondye bezwen nan men m, sa l di m nan, li pa dwe janm sot nan lespri m. Menm si m tande yon moun di agoch, adwat, non, se la Jezi Kris te di m l ap pase avè m. Se mo sa l ban mwen. Bondye beni legliz lan. Se la li mande w pou gen la. Bondye mande m pou m gen fidelite. Pandan m nan wout lan la a, avèk Bondye, m vle legliz lan konprann mwen. Bondye di m l ap mache avè m, l ap fè wout la avè m. M fè yon salte. Bondye p ap chanje. L ap toujou fè wout la avè m, men m ap pran reta. E pou sa Bondye mande w fidelite a. W ap pran reta. Poukisa m bezwen pou m ap pran reta nan wout la? Paske Bondye p ap mache avèk moun ki nan salte. Bondye p ap mache avèk moun ki nan peche. Kounye a Bondye ap kanpe tann ou pou w repanti. Ou pran reta. M ap di legliz la, w ta delivre deja, tande, paske w pa rete nan lafidelite. Depi w pa rete nan lafidelite, w bloke pwosesis lan. Depi w pa rete nan lafidelite, w fè Bondye pa ka avanse avè w. Ou gen dwa wè Bondye pran yon lòt moun, li pase, li ale avè l, li kite w la, l ap retounen, e pa chanje l chanje. Sa l te di w la, l ap toujou kenbe l. Ou bloke pwosesis lan, paske w fè yon salte ou menm. E poutèt sa, Bondye mande w lafidelite. Bondye pa janm bay manti. Sa l te di w la, l ap fè l kanmenm. Men imedyatman w pa fidèl, imedyatman w pa sanktifye, l ap kanpe jiskaske w repanti. Bondye bezwen ou gen lafwa. Bondye bezwen ou gen lafidelite. Bondye bezwen ou genyen sa yo rele lapa. Poukisa pasyans? Paske dèfwa wout l ap fè avè w la se yon wout ki long. Bondye beni legliz la. Kote l pral avè w la se yon kote k lwen. E dayè Bondye, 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 depi lè Jezi Kris ap antre Jerizalèm, Bondye pa janm prese. E sa k fè l mande w pasyans. Ou pa gen pasyans, pran devan. Bondye beni legliz lan. Bondye mande w pou gen pasyans paske l pa prese. Ou bezwen rive ou menm. Dèfwa nou bezwen, nou gen foli, nou bezwen rive, paske nou entèl rive, nou bezwen rive. Pandansetan, Bondye, nan amou l, Bondye k pa janm chanje a, li pa prese. Se yon bourik li te moute. Ou menm se yon cheval ou ye, pran devan. Si w pa ka mache nan pa l ap mache a, pitit gason m, pran devan. Bondye beni legliz lan. Nan Jenèz chapitre 12, Bondye genyen yon mo ansanm avèk Abraram. Kisa l di Abraram nan Jenèz chapitre 12, vèsè 2 a 3? Li di Abraram, mwen menm m ap beni w, pèsonn p ap ka modi w. Sa se mo Bondye bay Abraram. Èske se sa l te bay Izarak? Non. Èske se sa l te bay Jakòb? Non. E sa k fè m di w ou pa ka fè levanjil sa a avèk Bondye sa w ap mache a san w pa gon mo l te di w. Depi w pa gen mo Bondye pitit w ap tonbe nan twou ou pa konn kote w prale. Men sa Bondye te di w la e li k ap fè wout avè w jiskaske w al nan syèl. Bondye beni legliz lan. Bondye di Abraram, gason m, m ap beni w e pèsonn p ap ka modi w. Sa se Bondye k di l. Piske se Bondye k di l, Abraram kwè l. Abraram, premyèman, li te di l ap fè l vin yon gran jenerasyon. Nan Jenèz chapitre 18, vèsè 18, tèks lan di sètènman Abraram vin yon gran jenerasyon. Abraram fè Izarak, Izarak fè Jakòb. Non Jakòb la pral chanje an Izrayèl. Atravè les 12 fils de Jacob, Abraram pral devni yon grand na. Bondye kenbe mo l. Si w pa gen mo Bondye pitit ou vin legliz lan, w ap chante se vre chan. Men mo Bondye an, lè w gen yon mo Bondye, ou vin nan levanjil lan, ou pa adore tankou tout moun. Paske gen yon bagay Bondye te di w. Bondye pa janm chanje nan pawòl li, li pa janm bay manti, se sa tèks lan di a. Premye bagay nou di l te di Abraram, Abraram ap vin yon grand nasyon. Al li nan Jenèz chapitre 18 vèsè 18 lan, l ap di w sètènman Abraram te vin yon grand nasyon. Sa vle di Bondye kenbe mo l. Bondye pa yon moun jodi a l di l avè w, demen si Dye vle l di non. Lè Bondye di l avè w gason m l avè w nèt. Lè Bondye di l nan wout la avè w ou pa bezwen pè. Menm si w te wè wout lan glise, moun ki di l avè w la l pa janm chanje. Bondye beni legliz lan. Lè Bondye di l avè w menm si w te kouche sou kabann lopital la ou pa bezwen pè. E moun ki di l avè w la l pa janm chanje, l pa janm bay manti. Defwa nou plis kwè nan sa doktè a di nou an. Ke nou kwè nan sa. Bondye di w, je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Kòman fè doktè a di m m ap mouri a? Bondye beni legliz lan. Dezyèm bagay Bondye te di ansanm avèk Abraham. Li di Abraham okenn moun p ap janm ka modi w. Tout moun ki beni w, y ap beni tou. E tout moun ki modi w, y ap modi, y ap modi tou. Nan Nonb 23 kote n sot li an, Izrayèl etanke le fils d'Abraham soti ann Ejip. Li vini pou l pase. Balak bare l. Balak di, li rele Balaam pou vin modi. Kisa Bondye te di avèk Abraram? Legliz lan ale non. Kisa Bondye te di avèk Abraram? Pa gen moun k ap ka modi w. Kisa Balak rele Balaam pou l vin fè? Moun pa ka modi moun Bondye beni. Lè Balaam vini, chak fwa Balaam ouvri bouch li pou l di modi, li di beni. Se Bondye pa janm bay man. Lè l fè sa nenpòt 3 fwa, plizyè fwa, Balak di m pa ka konn sa k ap pase a. M rele w pou vin fè yon bagay pou mwen. Bondye pral pale ansanm avèk Balaam pou l di, di Balak sa a pou mwen tande. Dieu n'est pas un Dieu pour moi. E Balaam ki di Balak pawòl sa a. Bondye pèp Izrayèl la pa konn bay man. Aswè a m ap di legliz lan, legliz EEBCH, Bondye w ap mache avè l la pa janm bay manti. Sa l te di w la, l ap respekte l. E pa bliye m di w menm si w moun ta enfidèl, l ap respekte l, sof ke w ap bloke pwosesis la w menm. M pa konn depi ki lè w bloke pwosesis ou a. Ou bloke pwosesis lan paske ou di yon bagay ak bouch ou. Ou bloke pwosesis la paske ou te gade yon moun mal. Depi w tonbe nan enfidelite, ou fè wout lan vin pi long. Legliz lan, Bondye beni w. Depi w tonbe nan enfidelite, ou fè wout lan vin pi long. Men sa Bondye di a, l ap fè l kan. Leve men w di mèsi Senyè. Di m renmen w Jezi. Jezi Kris, Bondye vivan, mwen menm avè w n ap sèvi an. Li di yon pawòl ansanm avèk Jozèf. M pral rapid. M gen anpil bagay m ta dwe di, men m pral rapid. Li pale ak Jozèf nan yon rèv. Li di Jozèf, daprè rèv lan, Jozèf ap vin tèt fanmi l. E Bondye k di l sa. Bondye di Jozèf, m ap mete w premye minis. Se Bondye k di l sa. Vin la yon Bib nan men w a Chant d'Espérance, ou pa gon mo Bondye, anyen w p ap vin regle. Fò gon bagay Bondye te di w gason m. Kòman w fè pou yon wout Bondye pa t di w anyen an? Si Bondye pa t di w anyen depi w nan levanjil la sè a m di w priyè w se mwen di Bondye di m yon bagay non. Di m ki kote w pral avè m. Bondye beni legliz lan. Revelasyon an fè Jozèf santi se li k ap vin chèf fanmi an. Jozèf eksplike premye revelasyon an nan Jenèz 37. Premye revelasyon an, ou konn ki sa l di? Jozèf wè yo chak a yon pake zèb. E Bondye k ap enstwi Jozèf. Bondye gon kote l pral a Jozèf, piske Bondye pa janm chanje desizyon l, li pran yon desizyon la pou Jozèf. Lè Jozèf gade nan vizyon an, li wè tout lòt 11 pake zèb nèg yo, pa l la leve kanpe, lòt pa nèg yo vin desann devan l. Sa e Bondye k di Jozèf li. Dezyèm rèv Jozèf pral fè, Bondye pral bay Jozèf mo sa yo, Bondye pral di Jozèf men ki wout l ap fè avè w. Li wè lalin nan, zetwal e solèy la, epi 11 etwal vin pwostène devan l. Men sa sa vle di kisa? Jozèf pral chèf fanmi an. Bagay sa, pitit, pitit gason m, si w lage l nan fanmi an, w mele. Men se Bondye ki di m ni. Bondye beni legliz lan wi. Jozèf lage bagay la, nèg yo fache, men fache pa fache, Bondye ki di m ni. E Bondye ki pa janm bay manti a ki di m ni. Ke w vle l, ke w pa vle l, se Bondye ki di m ni. Lè Jozèf di bagay la, menm papa l pa ka konprann sa k ap di a non, sèvitè. Ou p ap ka konprann paske sa k di a e Bondye k di l. Nèg yo fache. Men m ap di w, ou mèt wè moun fache, sa Bondye di w la, l ap fè l. Bondye beni legliz lan wi. Piske Bondye pa ka bay manti gason m. Moun mèt fache men sa Bondye di, moun mèt vole pou m pe, bon moun mèt mouri. Bondye deside pase, pase a David, nèg fè kè, men fè kè pa fè kè. Nèg sezi, sezi pa sezi, e Bondye k fè l, e Bondye m nan k fè l. Men Bondye w ap sèvi a tande, kisa Bondye di w menm depi w avè l? Nèg yo pral bare Jozèf. Nou pral rapid. Pandan nèg yo nan jaden y ap okipe bèt, pa bliye m ba w mo ke Bondye te di ansanm avèk Jozèf lan. L ap vin fè l chèf fanmi an. L ap mete l tèt fanmi an e l ap fè l premye minis. Gade, pakou Jozèf yo pral long. E la a Bondye mande w pou gen pasyans lan. Bondye beni legliz lan wi. Wout la ap long, pakou y ap long, men tan ka rive w ap rive kan? Paske Bondye pa konn bay manti. Leve men w di beni swa Letènèl. Wout lan ka long. Jozèf gen mo Bondye kounye a. Nèg yo, papa Jozèf voye l pote manje bay nèg yo k ap okipe bèt. Pandan nèg yo wè Jozèf k ap vini, nèg yo wè l k ap vini, nèg yo fè yon pwojè, yo fè yon konplo, yo di n pral touye misye. Men l ap vini, m prale fè kisa? Nou pral touye l. Ou pa ka mouri Francito, si w mouri Bondye bay manti. Èske legliz la pa konprann aswè a? Èske legliz la konprann sa k ap di a? Ou pa ka mouri pitit fi m, si w mouri konnen Bondye se yon mantè e tèks la sot di Bondye pa yon Bondye ki ka bay manti. Èske Bondye ka kite Jozèf mouri la mesye? Èske Bondye ka kite w la nan sa w ye a pitit? Li pa ka kite w, li pa ka kite w. Ou pa ka mouri. E pa t pwojè sa a Bondye te gen avè w. Nèg yo fè pwojè lanmò a, men kòm se pa t pwojè lanmò Bondye te gen a Jozèf, li fè nèg yo chanje pwojè ke yo te genyen an. Nèg yo di nou pap, Riben di nèg yo, ann pa touye l, ann lage l nan yon sitèn. Sa e pa kou yo tande. Plan lanmò a fini, yo genyen pou yo lage l nan yon sitèn. Men yo lage l nan sitèn. Sitèn nan pa gen dlo. Èske moun ka premye minis nan sitèn? Bondye, e pa t la Bondye te gen plan a Joseph. E pa la Bondye gen plan avè w, tande. Ou menm depi w wè w gon ti bagay alò, Bondye pral pi lwen avè w, tande pitit. Èske legliz la konprann m aswè a? Bondye pral pi lwen avè w. E pa yon vye kay Bondye ba ou, konnen ou fin rive, ou pa vin legliz ankò, vin legliz an reta. Non, Bondye pral pi lwen avè w, pitit. Ba yo yon pakou yo ye. Yo lage Joseph nan yon si. Bondye, kisa Bondye te di Joseph ankò? L ap fè l premye minis. Moun pa ka premye minis nan sitèn. Li fè yo al retire Juda. Di mesye ann retire l nan sitèn nan, men gen yon pakèt moun k ap vin la, bon n vann ni pito. Yo retire l, men pakou yo. Yo retire l nan sitèn nan, yo vann ni kòm esklav. Èske se te pwojè esklav Bondye te ga Joseph? M di w fò w gon mo Bondye tande. Depi w pa gen mo Bondye, tan w ap pèdi. E mo Bondye k ap di w ki kote Bondye pral avè w. E lè w tonbe nan yon sitiyasyon pou w di, en, en, Bondye, e pa t sa w te di m non. Bondye beni legliz la wi. Piske w gen mo Bondye, lè w tonbe nan yon bagay, w ap gen kouraj pou di Bondye, ou pa, e pa t sa w te di m non. Bondye beni legliz la. Di Jezi m renmen w. Yo vann ni avèk Izmayelit yo. Izmayelit yo al revann Jozèf avèk Potifa. Sa se pakou a. Pakou a long, men w ap rive kanmenm. Lè Jozèf rive lakay Potifa, se vre, Potifa mete Jozèf chèf. Se vre, Potifa mete Jozèf ap dirije, men li toujou esklav. Bondye te di Jozèf l ap dirije, men li pa t di l ap esklav. Gon konplo k pral fèt. E konsa sa ye, fòk Jozèf kite esklav la, fò l al nan prizon. Ou menm ou pa vle prizon an. Ou annik bezwen Bondye di w tèl bagay, ou pa vle plan lanmò a, ou pa vle sitèn nan, ou pa vle konplo a. Fòk konplo a fèt, tande. Konplo a nan wout la, fò l fèt. Bondye beni legliz lan. Konplo a nan wout la li ye, fò l fèt, pa gen lòt wout non ou ka pase. Ou menm si w vle pase yon lòt wout, e la Bondye ap pase. Si w vle pase yon lòt kote ou menm ou pase, men e la pou pase, konplo a e la li ye, fò w jwenn li. Ou pa vle l, ou pa vle l, w ap degaje w. Sitèn nan e la li ye, fò w tonbe ladan l menm. Èske legliz la konprann sa k ap di a? E wout sa a w ap fè, pa vre? Sitèn nan e la li ye, fò w pase. Ou menm ou vle pase la, sa fè pa w, se la Bondye te di l ap pase. Piske Bondye pa ka chanje, li pa ka kite Jozèf tou lakay Potifa. On konplo pral fèt. Madanm Potifa pral renmen Jozèf. Renmen Jozèf, renmen Jozèf. Pa bliye m te di w Bondye gen yon bagay l ap tann lakay ou, se lafideli. Depi w tonbe nan enfidelite, w bloke pwosesis la. Tande sa. Kenbe sa lakay Bondye. Kenbe sa sè, ou mèt kenbe sa sèlman m te di w. Depi w tonbe nan pwos, depi Bondye ap fè yon wout avè w, ou tonbe nan salte, ou bloke pwosesis la. E pa ale li pa pral avè w, men w ap pran tan, w ap fè wout lan vin pi long. E si m ta fè yon retounen, Bondye gon, Bondye di Sara yon bagay. Nan enpasyans Sara l pa ka fèt, li fè yon salte. L al fè Abraram kouche avèk Aga, wout lan vin pi long. Disip ou Bondye te fè sa, ou disip ou sa yo te fèt pou t al nan repanti, pou t al mande Bondye padon. E lè w fin mande Bondye padon, pou l t al pran yon tan gason m pou l padone w, ou t ap gentan rive. Ou bezwen pri? Pridan lè w ap mache ak Bondye. Konplo a fèt sou Jozèf. Li mande Jozèf pou Jozèf kouche avè l, li pa vle. E Jozèf di, non, m p ap bloke pwosesis mwen an la. Li kenbe Jozèf. Jozèf kouri. Gen moman se kouri pou kouri, tande. Legliz la, Bondye beni w wi. Pou w rive kote Bondye ap rive avè w la, w dwe kou. Lè w wè salte a, w bezwen kou. Lè w moute sou Facebook, lè w wè moun nan toutouni, w pa dwe pran tan w ap gade l. L ap sal lespri w. Bondye pa ka fè yon wout avè w, Bondye gon mo avè w, lè w moute sou Facebook, ou nan salte. W ap sal lespri w, gason m. Jozèf kouri, fò l pran prizon an. Potifa vini, l mete Jozèf nan prizon. Nou pral rapid. Jozèf nan prizon. Jozèf fè 2 zan nan prizon. Aprè 2 zan, li oblije soti. E pa t plan prizon Bondye t ag avè l. Èske Bondye konn bay manti? Èske legliz la avè m? Èske Bondye konn bay manti? Èske l te di Jozèf e nan prizon m ap mete w? Bondye pa janm chanje, tande. Aprè 2 zan, Jozèf oblije soti nan prizon an. Farawon fè yon rèv. Yon rèv ki pral mete Jozèf deyò. Defwa se yon bagay yon moun di ki pral fè Bondye sot kote w te ye a pou l plase avè w wi. Woy! Se pa konprann. Se yon kout dwèt yon moun fè sou ou, epi kout dwèt li fè sou ou a pral retire w devan tou a, Bondye vole avè w. Ou menm ou pa dakò kout dwèt la. Ou pa dakò kout je a. E pandan se kout je a k ap bon pou ou. E kout je a k ap bon pou ou, pitit. Yo rele Jozèf. Lè Farawon voye dèyè Jozèf, li rele Jozèf nan prizon an, Jozèf eksplike rèv la. Lè Jozèf fin eksplike rèv la, li di li pa wè lòt plas pou l bay Jozèf, se premye mi. Li retire bag ki te nan dwèt li la. Kisa Bondye te ga Jozèf? M ap fè w premye mi. E apre, tout frè l yo, ni papa l, ni manman l, tout sa l te wè nan rèv lan vre, y ap vin jwenn li. Se li k dirije yo. Bondye pa konn bay manti. Aswè a m ap di w, pakou a ka long, men w ap rive kan. Tande byen. Lè Jozèf te fè rèv la, li te gen 17 an. Lè Jozèf vin premye minis lan, li gen 30 an. Ou wè pakou a te long? Li fè 13 an nan pakou a. M pa konn kou ki tan ou gen 5 an, ou gentan bezwen bay vag. Ou gen 1 an maryaj, ou menm gagon timoun ou tou abandone legliz. Zafè w. E ou bloke pwosesis ou. E pa Bondye ki chanje. Bondye toujou menm Bondye a, zafè w. E pa Bondye ki chanje. E ou ki bloke pwosesis lan. E ou k bay vag. Ou pa ka gen pasyans. Bondye mande w aswè a pou w gen pasyans nan wout lan, tande. Bondye beni legliz lan. Fò w gen pasyans. Wout lan long. Pakou yo long. Aprè 13 an, Bondye fè sa l te di l ap fè pou Jozèf la. M vin di w aswè a, sa Bondye di w la, l ap kenbe l. Bondye beni legliz lan. Sa Bondye te di w la, l ap ken. Menm si w wè wout lan difisil, men rete la. Avèk lafwa. Kote Bondye te di w l ap rive avè w la, l ap ri. M pral fini. Se moutre m te bezwen moutre w aswè a, Bondye pa konn bay manti. Se yon meditasyon li ye, pa t mesaj. Ann ale. Legliz lan kounye a la, legliz Jezikri an. Avan Jezi Kris ale, li bay legliz la yon pawòl. Li di legliz la yon bagay. E se sa k kenbe m la toujou. E gen bagay m jwenn nan levanjil, mwen m chite deja. Si m pa t konnen sa Bondye te di. E m santi gen anpil moun la nan levanjil la tou k t ap bay vag deja. Ki t ap kite legliz deja. Men piske Bondye pa konn bay manti, bon, ou konn sa Bondye te di w, kenbe. E m ap di w kontinye kenbe. Nan Jan 14, avan Jezi Kris ale, li di, mesye, nou pa bezwen fè kè n twouble, nou pa bezwen fatige, nou pa bezwen bay tèt nou, fè tèt nou, chaje tèt nou. Mwen prale. M pral prepare yon plas. E lè m fin prepare plas la, kisa m ap fè? M ap retounen vin cha. Men mo legliz la, tande. Avan, lè Jezi ap fè deklarasyon sou legliz la, li di, Je bâtirai mon église, et les portes du séjour des morts ne prévaudront contre elle. Sa vle di, menm si w wè konplo k ap fèt kont legliz la, li pa ka kraze, paske Bondye te fè yon deklarasyon sou legliz la. Ou menm si w pa legliz la, sa fè pa w. E nou panse legliz la se moun k a bib, se moun k a chan, e moun ki gen mikwo. Non! Moun ki vin legliz lan se moun ki gen mo Bondye, se moun k ap mache ak Bondye, e moun ki tande Bondye, e moun k ap swiv Bondye. Gen moun ki vin legliz la e manje yo vin dèyè nan men Bondye, yo pa disip Bondye. E sa k fè tou, nan Mak, chapitre 4, vèsè 35, Jezi Kris ba yo manje, epi l voye yo ale, epi l di, li bay disip yo pawòl sa, Passons à l'autre bord. E malgre legliz lan chaje, e pa tout moun k ap swiv Jezi Kris. E pa tout moun ki disip Jezi Kris. Men ou menm, e pa sèlman pati legliz lan pou fè, men ou se moun k ap swiv Jezi. Jezi di legliz lan, men, mesye, men sa m di nou, se vre m prale, men m ba nou pwomès sa. Èske Jezi Kris konn bay manti? Jodi a, gon pakèt radòtè k di sa yo vle de legliz. Legliz pa pral nan syèl. Syèl la e pou Bondye l ye, nou menm e tè a. On pakèt radòtè wi, sèvitè. Piske Jezi Kris pa konn bay manti, li di m l ap retounen vin chache m. Li di m kote l ye a, e la m ap ye. Piske Jezi Kris di m pral nan syèl, m pral nan syèl, m pa bezwen konnen. Jodi a ou mèt tande yo di tout sa yo di de legliz la, kenbe pawòl sa w menm. Gen nèg ki di e pa vre Jezi Kris p ap retounen, m pa bezwen konnen. Jezi Kris pa konn bay manti, li te di m l ap retounen, m ap tann li, m ap pasyan. Li fè 2000 an, li fè 4000 an, m ap tann li. Konbyen moun k ap tann Jezi Kris la? Piske Jezi Kris pa konn bay manti, li te di m l ap retounen. Nan 1 Thessaloniciens chapitre 4, nan vèsè 16, 17, li fin bay, li di, à la voix d'un archange, au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront premièrement, nous les vivants, nous serons. Li di, consolez-vous. E pa lòt pawòl yo m bezwen non. Lè l fin di yo, li di nou mèt konsole nou ak pawòl sa, paske sa m di yo an pa manti. Èske w fyè de Bondye sa, hein? Èske w santi w fyè de Bondye sa? Lòt semèn nan la mwen m poko kwè m pap mouri paske e pa m pa kwè m pap mouri non m ap tou mouri paske afè yo di m pa site non Jezi a m ap di tout moun la ba pou yo ou mèt fizye m. Bondye beni legliz lan wi. Ou wè nan lè sa se lè swa w se yon sòlda oubyen yon sòlda, swa w kretyen oubyen w pa kretyen. Lè w sot deyò a la, Bib lan nan men w, nèg la gen dwa di w jete l. Se pou w di non m p ap jete l. Fizye m ou fini. Afè nèg ap di pa site non Jezi a, w ap mache sou trip mwen. M pa bezwen konnen, men Jezi m konnen an, Jezi k te moute kwa a, Jezi k desann nan sejou dè mò a, sejou dè mò pa t ka kenbe l plis ke 3 jou. Li resisite, l al nan syèl, li di m l ap retounen vin chache m nan. Bondye k pa janm bay manti a, pou nèg di m pa site non l. Ou gen dwa wè m yon dimanch la, lòt dimanch pa, y ap fizye m vre mwen menm. M pa konn afè m, bay levanjil pa gen bay madanm, le bay pitit, afè manman ap di m i gen lontan l pa wè m, sa se afè pa w, paske mwen menm y ap fizye m pou Kris. Avan w di m pa site l la, m ap di w konbyen bal ou genyen, paske yon sèl p ap bon pou mwen. Si se yon sèl ou bon mwen, m ka pa mouri, se lopital y ap voye m, se e plizyè. Kretyen pa bezwen yon sèl grenn bal nan men vakabon. Depi lè a rive yo ba w pèmisyon, bon m plizyè. E bon m kote pou m mouri. E si yon moun tire m nan moman la, se yon byen w fè pou mwen. E toutan w sou latè toujou batay w ap batay. Moun k ap fè levanjil konprann sa m ap di a la. Toutan w sou latè toujou batay w ap batay. An verite, Abraram pa nan batay ankò. Eli pa nan batay ankò. Izarak pa nan batay ankò. Mwen menm m ap batay. Paske m ap viv nan yon mond ki pyeje. M ap viv nan yon mond ki kowonpi, m pa ka pa batay. On nèg fizye m, ou fizye m, ou fin avè m, li bon pou mwen wi. M t ap di yon moun sa, si on nèg fizye m, lè w fini ou mèt al jwenn madanm mwen, ba w on bagay pou al bwè byè wi. Se yon sèvis ou rann mwen, sa se fwa m mwen menm. Paske Labib di m, puisque Christ est ma vie, la mort est un gain. Mouri se yon byen li ye pou mwen. Ou pa ka pè mouri. E moun w ap mache avè l la, li te mouri deja, li te resisite. Ou menm si w mouri tou, w ap resisite. Moun w ap mache avè l la, li te mouri, tè a pa t ka kenbe l, tè a pa ka kenbe w tou. Aswè a, m ap di legliz la, w bezwen yon grenn mo, tande, pou fè wout la. Si w pa t ko genyen, mande Bondye l. Bondye pa janm chanje pa. E grenn mo sa k ap kenbe w lè w nan difikilte yo, lè w nan pwoblèm yo, ou p ap plenyen, ou p ap tande sa moun ap di, men w ap kwè nan sa Bondye te di la. Pa kwè nan sa moun di, men kwè nan sa Bondye te di w. Pa kwè nan sa doktè te di, men kwè nan sa Bondye te di. Konbyen moun ki bezwen yon grenn pawòl aswè a? Di Bondye m bezwen yon pawòl pou m fè wout lan. Tande, sa l di Francito a e pa li l ap di m. E pakou nou pa menm jan gason m. Sa l te di Abraham nan, e pa li l te di Joseph. Pakou yo pa menm, men m bezwen yon grenn mo kanmenm. Zanmi m, e sa pou mande Bondye, e pa vin mande Bondye manje anyen ankò. Men grenn mo sa, premye bagay ou bezwen konnen, Bondye pa chanje. Dezyèm bagay ou bezwen konnen, Bondye pa janm bay manti. Anben, lè w konnen Bondye pa janm bay manti, di Bondye ou bezwen yon mo pou fè wout lan. Paske mo l di w la, chak fwa ou rive nan yon difikilte, w ap di Bondye, ou kwè e pa t sa w te di m, ou kwè w pa janm bay manti, m pa ka mouri la. Lavi m pa ka pase mal konsa. Bondye bezwen twa bagay nan men w, tande. Lafwa, lafidelite, pasyans. Lafwa pou w kwè nan sa l te di w la, pou w pa janm abandone lafwa, pou w pa janm bay vag. Gen anpil moun ki kite legliz se paske yo pa t gon mo Bondye. Yo gen 20 an nan levanjil, yo kite paske yo pa t gon mo Bondye. Moun ki gen mo Bondye dakò pou l soufri. Moun ki gen mo Bondye dakò pou yo imilye l. Moun ki gen mo Bondye, 2 jou pap, 2 jou travay pap fè l pa vin legliz. Moun ki gen mo Bondye, yon soulye pap fè l pa vin legliz. Moun ki gen mo Bondye, moun ki konn pakou Bondye ap fè avè l, chemiz pap fè l. Kite mele m moun te wè jodi an sa a menm chemiz sa m vin legliz. Gen moun e sa sèlman yo vin fè, men kite mele w. M pa di w yon desepsyon m te pran. Se yon wout Bondye ap fè avè m. Yon desepsyon m pran 10 septanm 94 lè m pral batize. Yon ti chemiz lekòl m te met sou mwen. Pandan m al batize, epi m rankontre ak yon pwofesè m. Menm kalòt Àn te pran nan men Eli a, e menm pran nan yon pwofesè m. Li di w, men ou pa wè ou lèd nan mitan tout lòt moun yo. M te lèd vre wi. Yon ti chemiz manch kout ki te sou mwen. 10 septanm 94, m pral batize. E e pa t pre. E byen lwen nan yon rivyè k byen lwen yo pral batize. Se yon wout li ye. E kounye a la a, m gen plizyè chemiz. Se yon wout li ye. Men fò m dakò pase ladan l. Bondye beni legliz lan, nou pral fini. Fò w dakò pase ladan l. Se mo Bondye te di w la, lè moun nan fè w malonnèt sa pou w di non, m p ap bay vag paske Bondye te di m yon bagay. Pa vin legliz lan san w pa gen mo Bondye tande. Di Bondye m bezwen yon mo nan men w, se wout mo w di m nan se li k ap kenbe m pou mennen m nan syèl. Legliz la gon deklarasyon k fèt sou tèt li. Depi w legliz la, ou pa ka pèdi. Depi w legliz lan, lè y ap pale de 666 ou pa bezwen pè. È Bondye di w, ou p ap ladan l. Bondye beni legliz lan. Depi w legliz lan, depi se legliz lan w ye, e pa nan foul la w vin la, se legliz la w ye, lè y ap pale de antikris ou pa bezwen pè. Lè y ap pale de 7 so ou pa bezwen pè, depi w legliz lan. Paske Bondye pa konn bay manti, li te di l ap vin retire m avan bagay sa a. Gon pakèt epav deyò ak di legliz se nan mitan gran tribilasyon l ap anlve manti. Eskize m si m di mo a. Gon pakèt epav ankò k di legliz se aprè gran tribilasyon l ap anlve manti. Legliz la ou mèt di manti. Kanpe nan figi moun nan sou do Bondye di manti. E pa sa labib di, e pa sa Bondye te di w. Ou bezwen yon grenn mo nan men Bondye. Bondye bezwen 3 bagay nan men w li menm. Lafwa, fidelite, pasyans. Wout la mèt long w ap rive. Ke Bondye beni w. Alelouya. Nou sot tande le message de la parole de Dieu. Sèvitè a te klè pou l te pwouve notre Dieu ne change pas. Il ne change pas dans sa parole. Il tient sa parole. Gon sèvitè ki chante li di, En son temps, il accomplira toutes ses promesses. Pa konn ki pwomès ke l te fè w sou wout lan. Ayez la foi en Dieu. L ap akonpli l sètènman. E si sa ta rive ou poko gon mo Bondye, men m ap di w pran pawòl sa frè Jacquelin sot di an nan Jan, li sot reitere pou nou an. Nan Jan 14 vèsè premye e 2 a. Kote ke Jezi Kris ap di, li prale, li pral prepare yon plas pou nou. E l ap retounen vin chache. Fè pawòl sa kòm sous de motivasyon pou sèvi Bondye avèk fidelite. Si tout fwa l poko di w yon pawòl de fason pèsonèl. E sa fò wi. Lòske w gen la parole de Dieu, ou gon mo de Dieu, ou gon revelasyon. Mechan mèt fè sa l vle, l pa ka touye w avan lè. E sa ba ou fòs si w ta vle dekouraje pou di, en, Bondye te di m yon mo. M pa ka anpwente yon movèz direksyon. Mande Bondye yon mo. Fè yon ti fèmen zye w. Ou menm ki potko gen yon mo de Dye. Di papi m bezwen yon mo pou fòtifye m nan wout la. Yon mo ki ta dou, ki pou redrese m chak tan m vle tonbe. Chak tan m vle bwonche. Mande Bondye mo sa. E mo sa l ap enpeche w chite. Mo sa l ap enpeche w di pawòl ke w pa t dwe di. E mo sa ap enpeche w konpòte w menm jan avèk tout lòt moun. E mo sa tou, l ap ba ou enèji pou ankouraje pi plis davantaj nan wout la. Alelouya. Mèsi Senyè. Que ton nom soit glorifié. Senyè, men pèp ou a ki t ap tande pawòl ou. Pawòl ou ki t ap motive nou. Kote ke pawòl la t ap di, ou pa chanje nan pawòl ou. Men ou mande nou twa bagay lòske ou fin pwomèt nou yon bagay. Nou bezwen lafwa pou n pa vasiye. E nou bezwen, Senyè Dye, la fidelite pou nou toujou teni relasyon nou avèk ou. Pou nou toujou atire prezans ou bò kote nou. E nou bezwen la pasyans jiska lakonplisman de la pwomès. Tanpri, Senyè, bay yon mo avèk chaken de nou ki la, ki potko gon mo. E sa yo, Senyè Dye, ki te gon mo. Malgre sela, Senyè Dye, yo ta mennen vi yo jan yo vle. Redrese yo pou yo kapab reprann chemen an. Paske pèp Izrayèl te peche dan le dezè, sa te vin fè Senyè Dye pakou a long. Senyè Dye, yo te retade anpil avan pou yo te rive dan latè pwomiz. Senyè, fè gras avèk pitit fi yo. Fè gras ak pitit gason yo ki t ap tande pawòl sa. Ou va kontinye kouvè, fè kouvèti pou pitit gason w, frè Jacquelin, ki t ap pale, Senyè Dye, pawòl ou. Tanpri, fè nou konprann volonte w pi plis chak jou. O non de Jezi nou priye w. Amèn. An nou kanpe legliz. Nou remèsye prezans ou ki te la avèk nou aswè a, ki se twazyèm sware nan kad aktivite sa a. N ap raple w ke demen, si Dye le veut, ap premye samdi nan mwa avril lan. Donk, chak premye samdi, nou toujou genyen sèvis Sentsèn. Demen, si Dye le veut, a 6 è, n ap genyen seremoni Sentsèn. Youn di lòt, mobilize w, sansibilize tèt ou pou ke ou kapab mete kè w ak lespri w disponib pou vin patisipe nan repa sa a. E aprè midi a, nou pa gen pastè ansanm avèk nou, paske ankò li pa pòte li byen. E jis avan ke nou tèmine, nou prale fè yon rekèt trè espesyal pou li. Paske lè nou pa gen sante, nou pa kapab bay randman nan travay Senyè a. Nou bezwen sante. Men m gen garanti wi, anvan ane a fini, gon temwanyaj ki pral bay sou sante a. Bondye pa konn bay manti. Alelouya. Mobilize lespri w. Nou pral leve pastè Arnel devan letwòn. Fèmen zye w. Yahweh, Dieu puissant, Dieu réel, Dieu sans rival, Yahweh Rapha, ou menm ki geri a. Kisa ki enposib avèk ou? Senyè, plis ke nou nan yon tèm la ki trè espesyal ki di un Dieu qui ne change pas. Il est écrit dans ta parole, selon Matthieu chapitre 7, la parole de notre Seigneur Jésus-Christ. Quiconque demande reçoit. Senyè, kounye a nou reklame legliz lan ap mande pou pastè Anel lasante. Ke l resevwa lasante. Ke l resevwa lasante. E pou l vin temwanye grandè w. Paske lè l gen sante, Senyè Dye, li jwenn ekilib pou l panse, li jwenn ekilib, Senyè Dye, pou l vizyone, li jwenn ekilib pou l travay nan chan, li jwenn ekilib pou l pote randman nan travay ou an. Senyè, nan lè sa, ke priyè sila fè efè pou la gloire de ton nom. E ke maladi sik sa, Senyè Dye, li va deloje de kò sa, e pou jamè. E ke Senyè Dye, la santé va antre. E ke tout selil ke Senyè Dye maladi a manje, selil sa yo va renèt pou la gloire de ton nom. Senyè, n ap mande w fè entèvansyon. Senyè, chak frè e sè ki la nan ansent lan, ki gon malèz, ki gon maladi, Senyè, n ap mande w pase vizite yo, yon touche pou yo, paske nan pa anyen ki enposib avèk ou menm. Aji, paske w se Bondye nou. Pawòl ou di, quiconque demande reçoit. Nou mande w, e pa lafwa nou resevwa. Nou mande w, e pa lafwa nou resevwa. Nou mande w, Senyè, e pa lafwa an Jezi Kris, nou resevwa la gerizon pou tout moun ki malad nan asanble a, pou pastè Anel, o non de Jezi. Senyè, men pitit fi w yo ak pitit gason yo pral pran direksyon pou y al lakay yo. N ap mande w va depoze men w sou yo, ou va pwoteje yo. Konsa, Senyè Dye, yo va antre lakay yo an byen. Yo va pase yon ekselant sware anba pwoteksyon w, anba zèl ou. Kouvri yo, que ton nom soit béni, que ton nom soit glorifié. Nou priye w konsa, dans le nom suprême de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen et amen. Nou pral pwononse les mots de bénédiction. Leve men w. La Bible dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. La Bible dit, c'est l'Éternel qui nous protégera. Et la Bible dit, pawòl Senyè a, se yon lanp, se yon limyè k ap klere chemen nou. Ke limyè sa toujou klere chemen w. Ke limyè sa se gid ou. Ke limyè sa se li menm ki pilòt ou k ap pilote w. Ke limyè sa se kondiktè w. E m deklare sou lavi legliz EBCH, ke limyè sa toujou briye sou lavi w pou jiskaske w kite latè. Ale an pè, ke Bondye beni nou. Moun ki te gen randevou ansanm avèk mwen an, pa bliye pase wè mwen. Tout frè e sè ki te gen randevou ansanm avèk mwen, pase wè mwen, à la gloire de Dieu.